devan pòt. Ou di m te janbe a ki è? Depi 11 è 45 bro. Ay, mesye, ay, tonnè kraze, mesye. Ay, nou di m te janbe a. Ti Wòch. Wòch. Nou di m fout janbe a, mesye. Nou fout janbe a, mesye. Janbe a, 11 è 45. Pete nan nou. Tonnè kraze. E, kòman w ye la? Anfòm wi, ke sa ye? Anfòm. Di m non, sa k ap pase konsa? Eben, jan w tande l la se konsa wi sè m. Kòmsi jan Loudia mouri an, w ap rete gade sa konsa? Kisa w vle di pa la? Kisa m vle di pa la? Pou w met pye w deyò pou w al konn kòman Loudia fè mouri. Kòman m met pye m deyò m al gade kòman Loudia mouri? E nan bagay sè levanjil ou a sa wi ki fè Loudia mouri. Ou genlè pa konn kiyès m ye? Kiyès ou ye? M te konn pale w wi. Nan bagay pran pòz sè legliz ou priye tout lasent jounen ou pa wè jan Loudia pèdi lavi l? Natou, ban m di w yon bagay. Wè nan lavi, tout sa k rive. Se pa pou byen, se pou mal. Sa e pou mal li ye. Paske jan Loudia pèdi lavi l la, se pou mal li ye. Fò w met pye w deyò pou konn ki jan l fè mouri. Ou pa ka di m pou m mete pye m deyò, ou pa konn kòman m mete pye m deyò. Bon, w son sèvant. Paske l pa enpòtan pou ou. Si l te chè pou ou, ou t ap chache konn kòman l mouri. Ou kite yon pakèt bann malfektè gaspiye. Kòman? E ou k pou met pye w deyò, wi. Rete nan bagay priye, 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 priye. Ou pa wè kòman l mouri. Antouka, ou konn sa k pase? Di m non. Sa w di m fè a, mwen p ap fè l. Dayè, se yon sèvant m ye. Dayè, se Bondye ki bay. Se Bondye ki mete Loudi sou tè a. Si w wè Loudi mouri, se li ki rive. An, Bondye ki bay. M pa di w paske l pa t enpòtan pou ou. Antouleka, m te bezwen konnen kisa w ap fè. Jan w wè Loudi pase a, sa p ap rete konsa. Sèlman sa m te ka di w, ni ou menm, ni sè legliz ou yo. E sa m t ap di w. O Jezi, kisa m fè m ap peye Bondye? Ti Wòch, gade, jodi a li nou konnen, nou touye sèvant lan. Mwen pa kontan, mwen pa kontan non. Hein, sa w wè? Jodi a, men pa mwen ti santi m fèb, fèb, fèb la mwen, nou manke. Nou manke. E jodi a, m pa pou manti, fò nou mennen bagay wòch. Jodi a, sa y fè, yo frajil vre. Fò nou fè sa. Yo frajil vre. Jodi a. Hey, la ti palto. Bawon pitan, pase. M konnen, m pa kite m pa Leve pye ti palto. Piga malè rive w. Piga malè rive w. Piga malè rive w. Mwen pa mache mwen. Piga malè rive w. Dènye tete, ti palto, dènye nan antèman, wi. Dènye nan antèman. Pran pòz pa sa, on ya, on konn ki bò. Piga malè rive w. Piga malè rive w. Piga malè rive w. Nou pa mache prese. Piga malè rive w. Anben, anben, pa fò, men pa mwen. Ou vini. Ou rele misye a frè mwen. Ou konnen ou pa konn rele m pou granmesi, gwo wòch. Depi mwen rele mwen, m tou vin an o pi rapid. Monchè, sa wè konnen m pran tan wè m pa vit nan sèvis yo. Di m non. Nèg la vin fè kòve. Ti palto ak ti wòch wi. M gen ti palto ak ti wòch, yo fè m tounen yon joujout. Chak jou, yo di m yo gon zibye. Chak jou yo gon zibye. Men yo te fwa. M ale m al fout demare nèg yo. Nèg yo pa sot nan gwo lwa laba dèyè nan fon pikan. Nèg yo sot laba nan kraze nèg yo fè m kite yo fè m kite pwen an wi. Gwo wòch monchè m sonje w anpil. M sonje w gwo wòch m sonje w. M pa rele w pou lòt anyen. Nèg yo di m konsa yo pran youn nan syèl ba yo. Syèl ba wi. Wè yo di m y ap mennen ban m a midi. M di yo se 11 è 45 yo mennen syèl ba ban m. Epi lè a pase, m pa prese wè. M pral voye w nan kalfou 4. Kalfou 4. Wè fè yon, m pral voye w depoze yon bagay. E ya konprann gwo wòch. Aprè sa depi ou konnen moun isit landjèz. Depi w ap pase, yo pa wè sa k ap pase. Tèlman yo tande van pase pa mwen. O Jezi, kisa m ap fè Senyè? Kisa m fè m ap peye? Yon sèl grenn sè a m te genyen, li tonbe mouri. M pa gen pèsonn ankò. M de bra pandye. Men kouzin li an m rele. M panse k te ka ban m yon bon konsèy, ki te ka ban m yon sipò. Gad nan kisa li voye m. Jezi ede m non Senyè. M gade anwo, m gade anba, m pa gen sekou. Sè Nayou, sa k ap pase konsa? Sa w ap fè atè a, madanm? Leve atè a non, oh! Ou chita atè a. Sa w genyen? Ou chita atè a, ou dezole. Kòman vizaj ou tankou si moun t ap kriye? Kòman vizaj ou ye konsa? Ou konnen pitit, pwoblèm. Pwoblèm kisa? M prèske pa wè w sista. M al nan jèn nan la, m panse m t ap wè w nan jèn nan, m pa wè w. Sa k pase m pa wè w nan jèn nan menm? Sè m nan, tout sa k ap pase ou pa janm konn anyen? M pa konnen sista. M pa wè w vin lakay la, nan sèvis lan pou m te ka wè w souvan, m pa prese wè w. Men sa k pase menm, di m non. M pèdi sè m nan. Kisa? Ke pale, jan malè rive mwen. M pa mache prese, jan malè rive mwen. Ayibobo! Ou pa ka rive sou li konsa. On est pas met mawon. On est pas sa yo. Sa e fò kyè, petèt ou sonje nou te vin pran mò la deja. Si nou pa granmoun, nou pa lakay. Nan mwen te pa sa. Nou pa ka kite konsa. Nou vin mande w pasay. Yon ti dam ki te la. Ki te la. Vrèman vre, lè a vole nou. Pou nou te vin pran l. Men w konnen depi se nou pa te fason ki te wè ki nèg yo ye ti wòch yo ye ti palto. Tripoulè. Nou vin pote yon gwo kò ba w la. Nou konnen w p ap refize nou. A jou an nou vin pran l la, li di se sè l ye men nou pa konnen. Sè l ou di. Se pa sè l ou di rele. Yo toujou gate nou an yo. M konnen w renmen bwè gwògò wa. M konnen w gentan fache la. Se sè l. Men, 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 men. Bon gwògò. Che, te anvi! Gwògò ap ta gwògò. Pa kite nou konsa. Asay! Kite tout sa k pa bon pou nou. E pa kite nou mize nou, poutèt nou prese. Gwo wòch ap tann nou, konnen gwo wòch k ap tann nou. Kè la gen men la wi. Atche! Bon, nou lib wi! Banm chante. Sa w di m la, kòman w di m sa? M pa konprann sa w vle di m nan. Sèl ou di, ou pèdi sèl ou di. Esplike m sa byen, m pa konprann. Pitit, m tèlman gen pwoblèm nan kò m, m pa konn sa pou m fè. Men kòman sa Nayou? Pwoblèm, pwoblèm, kòman pwoblèm nan w genyen an? W ap pale m di sè, sa sèl ou di genyen pèdi a. Èske l chite, li pa legliz ankò? Di m kòman sa? Li mouri sè Monik. Men kot sa m pa ka konprann nan la sè Monik? Men, kòman l fè mouri? Sa k pase? Li te malad? Sa k pase? Bon mwen menm m pa ka di. Paske m pa konn kòman m ta kòmanse menm. Èske, bon, Paske depi lè frè Kesnel mennen sè Loudi lakay lan, akoz aktivite legliz lan pèmèt ke m pa janm ka al lakay la pou m wè sè Loudi. Lè frè Kesnel te mennen sè Loudi lakay la, èske l te malad? Sa k te pase? Kòman w wè l te ye? Oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye. Jis kounya la, m poko santi ke m nan bon sans mwen. Sè Loudi pa malad? Se ke pandan m soti, lè m avè l ap soti nou konn ap fè yon bagay. Kounye a li di m li swaf. M di tann mwen, m al cho dlo pou li. Madanm, se li menm li di kouche atè. Atè toujou li te di. Sè m! Epi tout moun. Mwen di sa m konn ap priye, m te bwa. Egzakteman sa w ap di nan se yon verite li ye. Sèl grenn tè a m te gen. Sèl grenn. Franchman, m santi ke m pèdi tout mwen menm. M pèdi tout, tout mwen menm. M santi ke, se vre, men poukisa pou sè Loudi mouri, pa t malad ou si mwen tonbe li mouri. Men Bondye, poukisa nou menm k ap pase tout tray kalamite sa yo? Oh Bondye, kisa nou dwe fè? Monchè, m pa wè nèg yo, nèg yo se manti yo ye vre men nèg kraze voyaj yo ka fon. Wòch nèg ou te konnen ki te ti pwen, e pa nèg la kounye a non bò. Ou wè towo sa m pral bo li pral nan kafou a. Sa li san limit. Depi ou rive ou souke li nan 4 kwen di peyi. Nèg kraze, depi wap pase la pou moun atè a la pa ka wè w. Vye dwanm, ou fin souke li. Mwen wè nan moun dwa pase pa sa w jan w vle. Lè map bri van pase pa meri wè w men lò. Ou fin pale gwo. Mwen te wè moun yo pa wè w. Ou fini. Men boutèy yo. E yo ka wè w. Pou wè k ap von kote pou wè kote w ap pase. Nèg kraze. Bagay yo chanje goch. Depi w deplase. Nan kalfou 4 m di w. M gen pou sa nèg yo se. M gen pou sa ke pou 11 è 45. 11 è 45. Y ap mennen bwa mò. Ay Mwen m ale wi. Ale. Wi men pran sa. Ou gen nan 4 pwent lè ou gen ka pran. Fon kou pou pa pase. Ou la se nèg kraze sa pa manman sa, m ap fout fin ake yo, mwen. Fin fè kòve twòp. Bwa bay Sen Michel pa trape, bwa mesye, bwa mesye, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye, si kafou pa bay Sen Michel pa trape, bwa mesye, bwa mesye, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye, si kafou pa bay Sen Michel pa trape, bwa mesye, bwa mesye, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye. Tann pandan. Tande jan sa ye, Jodi Desalin nou la. Alo Loudi, jodi a la, yo te te la. Kan nou te te nou, men yo voye nou chache w. Gwo wòch voye nou chache w. Konnen m pa gen anpil bagay pou di mèt Bawo ki te ban pase. Depi mèt Bawo ban pase, depi m te vin chache w, men mèt Bawo konnen sa li di avè w. Mwen pa nan rizib di ke yon bann bagay, sesi sela. Konnen, m tande te di sè levanjil, bon, m pa ka pa rete. Tèt ba on tout kote atè la epi nan pou nou pase la. Si kafou pa bay Sen Michel pa trape, bwa mesye, bwa mesye, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye. Si kafou pa bay Sen Michel pa trape, bwa mesye, bwa mesye, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye. Si kafou pa bay Sen Michel pa trape, bwa mesye. Bwa mesye, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye, si kafou pa bay Sen Michel, bwa mesye, poko ale, poko ale non, bwa mesye, nou kontre, bwa mesye, si kafou pa bay Sen Michel, Ti Palto, woo! Ti Palto leve! Kite kòd la la! Bon, e mwen ki di wi! Nou mele, Ti Palto, nou mele! Nou mele! Nou mele! Nou mele! Amwe! m yon sèl kou. Men, Loudi gon pwoblèm nan li menm. Chak jou m ap di Loudi sa. Loudi pa renmen priye. Siempre Loudi, i pèdi, Loudi pèdi fòs. Loudi pa renmen priye. M toujou ap di Loudi priye. Kounye a m pa konn kisa m fè. M pa konn si pou m kouri moute, si pou m kouri desann, m pa konn sa pou m fè. Ok. Menm jan Jòb t ap pale. Li di Senyè a bay, Senyè a pran, ke non Senyè a beni. Men m ap di w yon bagay sèvant. Se vre, lavi lavi a vin yon sèl kou pou fini ansanm avè nou. Men m ap mande w, rete nan lapriyè. Kenbe plis. Paske Senyè a di nou menm, lè nou santi nou fatige, chèche nan lapriyè. Li di tout moun ki fatige vin jwenn li, l ap ban nou repo. E nan Matye 28, vèsè 11, li di vin jwenn Senyè a, l ap ban nou repo. E m vle w kenbe sa. Se vre sèl sè a ke w te genyen ou pèdi. Loudi se yon sè li te ye pou mwen tou. Paske Senyè a di lè yon sè moun pèdi, sa fè nou tout lapenn. M vle w kenbe avèk fòs. Paske se pa yon sèl ou pèdi. E m pa menm kwè sè yo konnen, si mwen menm m pa konnen, m pa menm konnen lòt sè yo konnen legliz la tou. Paske si yo te konnen mwen menm tou m t ap konnen. Fò m di nou ka rete pou nou fòk nou ale. Sè Loudi! Ou mele! Ou mele! M ap tann ou! Sè Loudi! Ou mele! Ou mele! Sè Loudi!